Poukisa yo di l? Yo di konsa. Yo baze sou deklarasyon ke Claude Joseph te fè. Claude Joseph te di nan yon kominike ke l te pibliye, vè 1 è di maten, gon gwoup asayan ki antre kay prezidan an, yo blese l mòtèlman. Nèg yo di, si Claude Joseph li te di vè 1 è di maten e ke videyo sa l montre se 2 zè 44 di maten, gon pwoblèm. Sa vle di Kolonbyen yo swadizan yo te rive kay prezidan an aprè 1 è, aprè yo te fin touye prezidan an. Sof ke gon pwoblèm. E se pwoblèm sa m pral moutre w kounya. Je suis désolé les gars. Nou pa bezwen rayi m, paske si nou menm n ap fè kanpay fake news lan, n ap pataje l, mwen menm si m gen zye pou m wè on bagay, fòk mwen di moun sa yo k ap swiv mwen la, moun ki renmen Unison, moun ki apresye travay ke Wendy Phel ap fè a, fòk mwen ouvè je yo sou kèlke choz. Sou videyo a, nou gen enpresyon ke nou wè kòmsi videyo a s on bagay ki te filme a 2 zè 44 di maten. Sof ke se pa vrè. C'est un montage. M ap repase l pou nou, m pral eksplike nou sa k pase a. Youn nan bagay pou n konprann, se ke jan videyo sa filme, moun ki filme a, li sanble, bon, se pa sanble, li pran telefòn li, li mete devan ekran an, ok, devan ekran an, e se sou telefòn li, li filme videyo a. Sa ke l prezante nou kòm lè asasen yo ap antre kay prezidan. Le problème, c'est que si se sou telefòn li ke l filme l, si men l ap souke lèzami, lè a, li menm tou, li sipoze souke, menm jan nou wè kote k make Chanel 01 an ap souke a. Ann byen gade l pou n wè. N ap regade videyo a, n ap wè men moun nan ap souke, men kote ki make 2 zè 44 la, li rete, li rete la, djanm, li pa janm sekwe. Alòske kote ki make Chanel 01 an, li ap souke, tout ekran an ap souke, etsetera, etsetera. Men kote ki make 2 zè 44 la, li pa fè wonn pòt, medam e mesye, li rete, li rete imobil. Sa vle di kisa? Sa vle di, krim nan fin fèt, videyo sa a, nèg yo lage l jan ke yo lage l la, yo ale sou entènèt oubyen m pa konnen, yo chèche yon kote ki make 2 zè 44, yo pran l epi yo just ajoute sou videyo a. Si 2 zè 44 la se te sou ekran an, ekran ke yo t ap filme a l te ye, medam e mesye, li t ap sekwe menm jan ke kote k make chanèl la ap sekwe a, menm jan nou wè ekran òdinatè a ap sekwe a. Sa vle di, sa li rantre nan strateji de divèsyon pou yo kapab diskilpe etranje yo, pou yo di ke etranje sa yo se de moun pwobableman, se de sovè yo te ye, etsetera. Se pa de moun ki te gen anyen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la. Èske n byen konprann sa m di nou an? M ap repase videyo a ankò si n pa wè, paske m konnen gen Ayisyen ki tande yo pa konprann. Medam e mesye, ou menm ki poko konprann, gade videyo sa a sou ekran an. W ap wè, gen yon kote ki make Chanèl 01, epi w ap wè adwat, gen yon kote ki make 2 zè 44, 2 zè 44 AM, 2 zè 44 di maten. Èske n byen tande? 2 zè 44 di maten an, moun nan se sou yon telefòn, ou kapab fè yon eksperyans, pran òdinatè w la, epi gen yon bagay k ap pase sou òdinatè w, pran telefòn ou, eseye filme l, epi eseye sekwe men w. Epi lè w ap regade videyo ke w te filme a, w ap wè tout ekran an l ap souke, tout sa ou t ap filme sou ekran an, y ap sekwe egalman. Men sof ke sou videyo sa a, Chanèl 01 an li sekwe, tout ekran an ap sekwe, Menm babele ki sou kote a ou wè yo ap parèt de tanzantan men moun nan souke, sof lè a k pa souke. Sof lè a ki pa souke medam e mesye. Sa vle di se kèlke choz ke nèg yo ajoute. E yo ajoute l yon fason. yo mete l yon fason un peu transparan bagay sa yo, jis pou kapab ba l yon aparans de verite. Jis pou nou menm nou kapab kwè ke se a 2 zè 44 vre yo te filme l. Sa li ekstrèmeman enpòtan. Donk, atravè de ti videyo sa, oubyen avèk ti videyo sa, nèg yo antre nan yon estrateji la pou yo kapab blanchi Kolonbyen yo, pou yo di moun sa yo se de moun ki te rive aprè ke yo te fin asasine prezidan Jovenel Moïse, etsetera. Men nou ka konprann se yon bagay ki byen prepare. Se yon bagay ki byen prepare. Sitou jodi a la, anpil nèg vize Claude Joseph pou yo di w Claude Joseph te di prezidan mouri vè 1 è di maten, epi men yon videyo ki di a 2 zè 44, sa vle di n ap pran pawòl Claude Joseph la pou sa l ye a, epi n ap pran videyo sa pou sa l ye a, pou n montre ke mèsenè sa yo, oubyen moun sa yo, kriminèl sa yo, yo te entèveni, oubyen yo t al kay prezidan an prèske 2 zè de tan aprè asasina a te fin fèt. Sa li pa sifi, kounye a, yo di w Martine Moïse, li gentan pale, etsetera. Men si Martine Moïse ap pale jodi a, l ap pale avèk anketè. M pa kwè Martine Moïse enbesil ase pou ke si l ap pale, se avèk de jounalis ke l pral pale, etsetera.